Ey, zanmi m, kòman w ye? Mwen espere w anfòm gras a Dye. Nan lè sa mwen rantre lakay ou ak videyo sa, kote ke m vin prezante w yon remèd cheve ki vrèman efikas. Ou menm k ap pèdi cheve, ou menm bò tèt ou kale, ou menm ki ta renmen gen bèl cheve, ou menm ki ta renmen cheve w long, ebyen zanmi m, gade videyo sa, de kòmansman jiska lafen. Dayè ou konnen cheve fè pati bote fanm. Fanm renmen bèl cheve. Fanm renmen cheve ki long. Ebyen mon ami, depi ke ou pratike resèt sa m pral ba ou a, depi ke ou fè l jan ke m di w lan, ou pral sezi wè kòman cheve w pral pouse. Ou pral sezi wè kòman cheve w pral bèl. Zanmi m, men resèt lan. W ap pran lwil doliv, yon bon valè lwil doliv. W ap vide l nan yon chodyè. W ap mete chodyè lan sou dife. Apre sa, w ap pran yon bon valè jiwòf. Ou ka pran yon men jiwòf. Ou mete nan chodyè lan. W ap kite l byen cho. Ou ka kite l fè 2 minit, 3 minit sou dife an pou l byen cho. Lè ke ou sispèk li byen cho, w ap pran yon boutèy. W ap vide lwil doliv lan avèk tout jiwòf lan nan boutèy lan. Apre sa, w ap bouche boutèy lan. W ap depoze l yon kote ki fre. Ou ka kite l fè 3 jou. Apre 3 jou, pran resèt sa. Pran lwil sa. Lè sa, jiwòf lan, l ap kòm dekonpoze nan lwil doliv lan. Epi, apre 3 jou, w ap pran lwil sa, epi w ap aplike l nan cheve w. W ap pase l nan tras cheve w. W ap pase l akote cheve w. M garanti w, jèn fi, apre 15 jou, apre 22 jou, ou pral jwenn rezilta. E m kwè w ap retounen, w ap vin remèsye m anba videyo sa. Se te Chrisvens Pierre ki te pote videyo sa pou ou. N ap kwaze nan yon lòt videyo. Pa bliye abòne, pataje, like epi kòmante. Lè ke w fè sa, ou fè ti kè m bat fò. Mwen renmen w anpil. Tchaw, a la pwochèn.